Sa k ap pase la a, nou p ap pran l nan men pèsonn. Pitit pèp lan ki chwazi defann peyi a pandan ke lòt ap jete yo lòt bò dlo, merite yon lòt tretman. Nou pa dakò e nou p ap janm dakò. Manman, papa, pitit, frè, sè, kouzen, kouzin, frè dam, gouvènman konprann doulè nou. E Abraham di setase. Yon gwoup sitwayèn ak sitwayen ki sèmante e ki gen pou deviz pwoteje ak sèvi, fò yo menm, anvan, gen pwoteksyon. Nan non gouvènman an, nan non tout pèp ayisyen an e nan non pa m, m ap eksprime kondoleyans mwen bay tout moun ki frape pa evenman trajik sa yo. M ap pran angajman. Leta ap pran responsablite l anvè fanmi viktim yo.